Guys, m pral di nou kòman sa te ye lè m t ap kwaze ti pitit sa nou wè k rete sou ekran an. Atansyon! Monchè guys, se te yon samdi maten nan mwa desanm. M te konn ap tande depi m piti egzistans Pè Nowèl. M te pran san tan m pou m te mande Pè Nowèl yon kado. Yon kado k ap fè m souri. E ki p ap sèlman yon kado pou yon jou, k ap yon kado k ap dire pou letan e pou letènite. M pa t janm konnen si se la a tou benediksyon m pral kòmanse. 23 desanm, nan laprèmidi. Epi, m di èske 25 desanm pral rive vre? Pè Nwèl, m pa jwenn kado pa m. Se te an desanm 2024, si je me trompe pas. Men poukwa pa? M pral gen yon bèl fanm tankou Linda. Lè m fin fè demand lan epi m te gen pou m t ale nan yon fèt, se la rankont mwen avè l pral kòmanse. La l te pran san l pou l te gade m k ap souri, pou l te di m waw, ti gason sa m wè l bèl wi. An pasan, ou trè diferan anfas avèk videyo w yo. Menm kote a tou m te tou pa t gason ankò. Se pa fòt mwen, m t ap tranble, nan bouch mwen te chaje ak dlo, m pa t jwenn mo. Sèl grenn mo m te ka di l, se te ou bèl. M te poze l ti kesyon sa, li pa t pran san l pou l, li pa t pran tan l pou l te reponn lè m te di l, Ki kote w soti demwazèl? Èske w soti dirèkteman nan syèl? Èske w te pase nan vant jis pou yon moun te pote w 9 mwa nan vant? Non, m pa t kwè yon moun tankou w te pase tout pakou sa jis pou bote w ki bèl. E li te pwofite di m ke, Jenòm, ou pa bezwen pase tout chemen sa yo pou w santi m santi m. Kisa? Lanmou m santi an, m santi l tou. Kisa? Love ou pote pou mwen, m pote l pou ou tou. A, se la lanmou nou te pral kòmanse makonnen tankou yon flè woz chak maten k ap boujonnen. E nou pa janm nan kont yon jou pou n ta goumen. Sèl sa, jalouzi e moun sa yo te genyen tout kote. Ki chak jou nan Fanm sa gon jan l pran m pou l admire m, plezi l se gade m, admire m tankou yon wa. Pou tout lòt fanm ka pòv men devan je li mwen m son wa. M dòmi e m reve paradi chak swa tankou chak jou m ap dòmi bò kot yon zanmi. Lavi m te sou yon liy dwat. Li tèlman ban m love, li demoralize m mantalman. Li vin transfòme lalòz la. Men ki p ap janm yon liy brize paske se sèl fanm sa m te avize. Bay ti kè w cheri, ou mèt fè m konfyans paske li p ap janm avize. Lanmou mwen menm pou Lenzaïka, se tankou yon se tankou yon lanmou mwen menm m t al aprann lekòl. M toujou vin dwat sou li. M tire kout pye a goch adwat. Dèfwa m konn menm tire parabòl. Lenzaïka, m pral poze w yon kesyon ke m pa t janm poze w oparavan. Oh Bondye, gad kote yon reklam vin tiye m. Oh Bondye! E reklam nan pa, tande, listen. Reklam pa reklam, se sa m ap di w la ke m fikse. T'inquiète pas. Sa kapab youn nan enkonvenyan k pou fè m pa dekri sa w ye pou mwen aswè a. Écoute chérie. Gen plizyè bagay m gen enpresyon ki pa t pran nesans avan w Lenzaïka. Paske se sou w Bondye gade pou l te kreye yo. Tèlke, m gen enpresyon ou pran nesans anvan limyè. M gen enpresyon ou pran nesans anvan koulè. Paske koulè w genyen, pa gen anyen sou latè ki posede l. Kalite, kalite fason ke w briyan, menm lalin pa ka kanpe pou etwal nan syèl ou. Bon, lòt moun pa bezwen di m pa fè remak sa paske m p ap pale pou nou, paske sa m ap di an se sèl mwen ki santi l, se sèl mwen ki santi l, se sèl mwen ki ka wè l tou. Bote Lensaïka se tankou van. Ou ka wè l men w pa ka, ou ka touche l. Non, ou ka wè l men w pa ka touche l alò. Mesye, pèmèt mwen di w yon bagay. M pa wè nan ou yon fanm ki gen pou avèk dlo nan je, franchman. Pafwa ou konn wè yon moun nan yon sitiyasyon, ou konn ap gade yon milyonè, ou di l, èske, èske moun sa konn gen pwoblèm? Paske li full lajan. Men gon grenn bagay li pa genyen ke mwen Lensaïka genyen. Lensaïka, ou rich nan ou rich de bote, ou rich an amou. E richès sa l ka richès. M pwomèt ou, yon jou, pou bote w, richès, richès menm k ap vin mache avè w. Paske, ey, m ofri w tan. Yon selibatè, wi, k ap rele w la. Guys, kite l slam pou mwen, silvouplè. Kite l slam. Li poko fini. M pa bezwen kriye, guys. M pa bezwen kriye. M abitye tande slam yo. Li abitye slam pou mwen. Li abitye fè kè m kontan deja. Ok. Li abitye slam. I'm so sorry. M pa konn kòman w t ap enjoy sa m t ap di yo. M pa t ap di yo pou m te fè foulay. Se sèl si m te ka kriye jan moun yo ap di an, petèt ou te ka wè kijan kè m kontan, men m abitye tande sa yo, m konnen kijan yo rive sou mwen deja. Sa yo, tande. Sa yo, mwen m avè w nou pa gen nil dwa pou nou sispèk, ni pou defann nou devan pèsonn. Paske mwen m avè w nou youn pa yon afè. Lanmou m pou ou se yon lanmou ki renouvlab. M pa bezwen tann se sèlman 14 fevriye non pou m ba w flè. M s on avèg, je pete klere. De lòt fanm yo mwen m pa wè. E yo te mèt ban m, ofri m tout sa k egziste nan mond lan. Se sèl nan moman mwen avè w la mwen renmen. Ou te la avan Èv oubyen lè Èv te la avan? Non, si Èv te la, si w te la avan Èv, kwè m m t ap ranplasan Adan. Yeah. So, cheri, ann mache avèk letan. Ann fè tout sa n gen pou n fè. Ann pa ofanse ni Bondye ni lanati. Ann travay pou sa. Paske mwen m pa kwè nan desten. Ok? Bouch mwen plen dlo, franchman m pa ka pale. Pa kite anyen nan mond sa etire souri w, ok? Ok? Paske fò w retounen lakay ou. Se jis sa m swete pou m la. Lè w ap retounen nan syèl. Ey, ou konnen pòtrè m te bay fè pou ou a, kareman nan do nèg la mete yon zèl. Men e pa fòt li, li twonpe. Paske l di m zanj pa konn pa gen zèl, sinon a kisa l t ap vole? Ey, pa ri, non pa ri, paske se pa tenten m ap pale. Vanessa, I'm so sorry. Se paske nan moman se li l ye. E m pa vle l bliye. E pandan m ap pale avè l la la m gentan mouye. An nou stop! E rès la w mèt sere l n ap fè l an prive. Paske chak moun gon vi prive. E nan lari nou pa vle drive. Sere l. Sere l sa. Ou mèt stop beat la pou mwen. Wè la m sot slam pou ou la, tande byen. M sot slam pou sa yo. Sa yo kòman w santi w nan slam sa la? Paske mwen menm li gentan fè lè pratik mwen la. Pral al desann. Sa e fanatik yo k pral tande w la. Se menm gentan konn repons lan deja. M konnen n ap tann mwen pale, men se sèlman si m te ka pale. M ta di tout pawòl. Wouh! Paske ou pa konn efè yo mete pou ou. Ou te jwenn li ti manman. Ey! Sayou, ou wè si w ta bay tèt ou pèmisyon pou di ban m moute de twa fanm ki fè jalouzi pou mwen atòk deja, m kwè demand lan t ap full. M pa gen pwoblèm, m ap moute yo, men fòk ou pa la. Ay! Sa boule! Sa pik! Avè m y ap pale, se pa avè w. Antouka Sayou, li fè lè pratik mwen. Konnen chak tan.